San Jezi beni w. Se yon gras espesyal Senyè a fè nou maten an. Mwen menm Evanjelis Ronaldo Télémaque, pou nou kapab rejwenn ankò nan seyans de priyè sa ki rele lapriyè nan tout okazyon. Priyè ke nou pral fè jodi a, se pou moun ki santi yo pa ka priye ankò. Se pou moun ki santi yo pèdi fòs nan Bondye. Oubyen, nan yon lòt tèm, nou kapab di nou pral priye pou lavi espirityèl nou. Ou ka gen tout bagay lemonn ka gen ladan, ou ka posede tout bagay. Men si ou pa gen onksyon, ou pa gen pwisans, ou pa anyen. Konsa tou, ou ka pa gen lajan, ou ka pa gen bèl kay, ou ka pa gen bèl oto. Men depi lavi espirityèl ou anfòm, ou gen onksyon lakay Bondye, ou gen pwisans, alaverite ou gen tout bagay. Paske Bib la di, chèche premyèman wayòm Bondye a jistis li, e tout rès bagay sa yo ap vini kòm degi. Lè demon an move, lè dyab la vle fè dega, li pa pral mande w sa w posede. Li pa pral mande w konbyen machin ou genyen. Li pa pral mande konbyen kay ou genyen. Li pa pral mande w konbyen kòb ou genyen labank. L ap frape menm kote a. Ou menm, se pa kantite kay ou pral di l ou genyen. Se Jezi Kris ou pral rale mete devan l pou l kouri devan w. Se sa k fè priyè ke nou pral fè jodi a, nou pral priye Bondye pou lavi espirityèl nou. Nou pral priye pou Bondye onksyone lavi nou. Paske yon kretyen, ou pa ka viv san zam. Yon kretyen, ou pa ka pa ame w. Paske ènmi an p ap jwe deyò a. Bib la di l tankou yon lyon rijisan, l ap chèche moun pou l devore. Men nou menm fòk nou rete alabri lè l vini pou l devore nou epi pou l jwenn avèk zo grann ni o non de Jezi. Seyè, pitit ou yo apwoche devan w jodi a. Nou pa gen pèsòn pou n konte sou li. Esperans pa nou se nan Jezi l ye, se sa nou chante. Senyè gen kèk fwa nou konn santi ke nou bon, nou konn santi ke nou anfòm, nou konn santi ke nou byen, tandiske Senyè nou pa byen. Dèfwa Senyè nou konn ap gade pou kantite lajan ke nou posede. Nou konn ap gade Senyè paske tout bagay nou ap mache, nou manje, nou bwè. Nou santi ke nou anfòm. Tandiske Senyè gon bagay nou manke ki se pwisans ou nan lavi nou. Yon bagay ke nou manke Senyè ki se gras ou nan lavi nou Senyè. Gen anpil moun Senyè ki legliz. ki pa ka chante ankò, poukisa dyab la etenn pwisans sa a ki te nan lavi yo a. Gen moun, Senyè, lontan, lè yo te konn kenbe mikwo, y ap chante, anpil moun te konn beni, men dyab la vini l frape yo, yo desann plat atè, yo pa ka kenbe mikwo ankò. Gen moun, Senyè, ki te konn preche, ou pa tande yo ankò, dyab la lage yo atè, Senyè. Epi l vle fini avèk yo nèt. Men nou menm, Senyè, nou apwoche devan w maten an pou moun sa yo. N ap priye w pou vi espirityèl yo. Senyè, n ap mande w pou w kapab rantre fòs ou nan feblès nou. Paske, Senyè, nou pa ka ap viv konsa konsa. Menm jan ènmi an, Senyè, de jou an jou l ap chache mete degre sou li pou l kapab frape nou. E de jou an jou nou menm tou. Nou bezwen mete tout zam ou yo sou nou, Senyè, pou nou kapab lite kont lachè, pou nou kapab lite kont lè demon, pou nou kapab lite kont dè zespri baka. Senyè, dèfwa, Senyè, o, se konpòteman nou ki konn mete nou nan pozisyon. Dèfwa n ap chante, se pou lavi n fè tout payen yo konnen gen Bondye. Se pou limyè nan nanm nou briye. Epi tandiske, Senyè, nou etenn, fason ke nou ap pale, moun santi yo pa ka beni ankò, fason ke nou ap e nou ap mache nan lari a, moun pa wè de nou yon kretyen, Senyè, tèlman ke nou fini espirityèlman. Men yon bagay, Senyè, nou konnen, ou di nan pawòl ou, tu donnes de la force à celui qui est fatigué et tu augmentes la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Senyè, n ap mande w, nan moman sa, Senyè, kote men nou anlè la, n ap mande w ke, Senyè, ou kapab soufle nan lavi nou, menm jan, Senyè, ou te voye pwofèt Ezekyèl ale, Senyè, nan tonb yo, pami tout lèzosman, yo di zosman yo te fin deseche, pa t gen lavi nan yo ankò, pa t gen anyen nan yo ankò, se sèlman zo ki te rete, Senyè. Epi Ezekyèl te vini, pwofèt la te vini, ou te di l soufle, epi l te parèt, li te pouf. E menm moman, Senyè, yo di chè te kòmanse pouse sou zo yo, yo di chè te pouse sou zo yo, epi te vin gen lavi ankò. Senyè, se konsa maten an, nou soufle nan lavi nou, nou soufle nan lavi anpil kretyen, Senyè, ki pa ka kanpe, anpil kretyen ki pa ka priye, anpil kretyen ki pa ka chante ankò, anpil kretyen, Senyè, dyab la kraze manm yo, genyen, Senyè, dyab la voye maladi sou yo, genyen, Senyè, dyab la kaptive lespri yo, genyen dyab la fè soud, yo tèlman egare avèk peche, yo tèlman konble avèk peche, dyab la, Senyè, bouche tout konsyans yo, men o non de Jezi, pandan ke maten an, Senyè, nou soufle, ke la vie de Dieu kapab ranpli yo kounye a la menm, ke la vie de Dieu kapab ranpli lespri yo kounye a la menm, ke fòs Bondye kapab rantre nan lavi yo kounye a la menm, o non de Jezi. Senyè, n ap mande w ke zye yo kapab transfòme an boul de fe, ke zye yo kapab transfòme an boul de fe. Kote, Senyè, depi mechan gade yo, se pou dife tonbe sou yo, o non de Jezi. Depi mechan gade yo, se pou dife ap sot tonbe nan yo. Depi mechan gade yo sèlman, Senyè, se pou yo santi yon chalè cho k ap frape yo, pou yo konnen moun sa yo pa ka apwoche de li, moun sa yo pa ka apwoche, moun sa yo pa ka apwoche. Gen moun, Senyè, ki pran gwo atak mistik, yo santi yo frape, men yo pa ka fè anyen, paske konsyans yo mouri, fòs yo mouri. Men kounye a la, Senyè, n ap mande w, o non de Jezi de Nazarèt, ke w kapab rantre fòs ou nan feblès yo, o non de Jezi de Nazarèt, ke yo santi la dimension de Dieu, pou yo santi la puissance de Dieu anvayi yo kounye a la menm. Se pou tout dyab ki te mare yo tonbe o non de Jezi. Se pou tout baka ki te mare lespri yo, tout baka ki te fè yo pa ka priye, tout baka ki te fè yo pa ka chante, tout baka ki te fè yo, Senyè, pa ka mache, tout baka ki te fè yo kokobe espirityèlman, se pou yo tonbe. O non de Jezi, o non de Jezi, Senyè, n ap mande w ke w kapab ranpli chak men kretyen la, e ou kapab transfòme chak men kretyen la an epe, ke chak men kretyen k ap viv sou tè sa, n ap mande w o non de Jezi, k ap tande priyè sa kounye a la, se pou men yo transfòme an epe, se pou baka kouri, Senyè, a chak fwa yo leve men anlè, se pou baka santi epe nan men yo, epe, epe, epe. Gen moun, Senyè, ki malgre yo gen timoun, dyab la vle manje timoun nan nan men yo. Gen moun, Senyè, malgre, Senyè, oh, y ap travay, dyab la vle fè yo pèdi travay yo. Gen moun la, Senyè, dyab la atake yo nan tout fason. Dèfwa l voye zanmi atake yo, li voye fanmi atake yo. Men o non de Jezi, yo menm yo santi yo pa ka fè anyen ditou, paske yo santi yo mouri espirityèlman. Men m ap mande w o non de Jezi kounye a la, Senyè, ranpli yo, Senyè, epe nan kan ènmi an. Epe, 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 o non de Jezi. Epe, o non de Jezi. Epe, o non de Jezi. Senyè, gen moun la ki mare, se dyab la ki mare yo. Dyab la fè, Senyè, pou yo pa ka al legliz ankò. Dyab la mete yo nan pozisyon pou yo fè yon kraze kite sa. Gen moun ki santi, Senyè, yo lase, yo lage, yo pa kapab ankò espirityèlman. Yo fini, Senyè. Men n ap mande w, o non de Jezi, kounye a la, Senyè, nou mande w ke ou kapab ranpli yo avèk yon sewòm tou nèf, ou kapab ranpli yo avèk yon pwisans tou nèf, ou kapab ranpli yo, Senyè, avèk yon dimansyon tou nèf. Se pou nan moman k ap vini la, lè mechan yo wè yo, se pou yo sezi, pou yo di, e pa frè entèl nou t ap manje a, pou yo di, e pa frè entèl nou te kokobe a, pou yo te di, e pa frè entèl ki te kraze nèt la. Men kounye a la, l ranpli avèk la gras de Dye ankò, li ranpli avèk la pwisans de Dye ankò, li ranpli avèk la gras de Dye ankò, o non de Jezi. Seyè, nou konnen ènmi an, Senyè, bagay ke li ap chèche, se pou l wè nou fini. Pou yo wè ke, Senyè, nou pa nan kondisyon pou nou sèvi ou ankò. Senyè, dèfwa, ènmi an, Senyè, mete lòt panse nan tèt nou pou nou konnen ke, Senyè, nou alèz jan n ap viv la. E tandiske, Senyè, moun ki pa konn Bondye yo ap priye 3 fwa pa jou. E nou menm, Senyè, dèfwa, menm yon fwa, nou pa menm sonje fè sa. Nou chaje ak pwoblèm. Men maten an, Senyè, n ap mande w. O, Senyè, menm jan, Senyè, ou konn rantre, ou konn bay moun dimansyon. Menm jan, Senyè, ou te rantre dans la fournaise ardente. Ou te rantre, Senyè, pou mache Mechak avèk Abednego, Chadrak, Mechak avèk Abednego. N ap mande maten an, Senyè, rantre nan kè, rantre nan kèk moun la, Senyè, k ap tande priyè sa. Rantre nan lavi yo, Senyè. Se pou yo gon dimansyon tou nèf. Se pou wa Nebikadneza kanpe pou l di, c'est l'Éternel qui est Dieu. Se pou lè l gade yo, Senyè, pou yo santi yo nan lòt dimansyon. Gen moun, Senyè, ki pa kapab vre, Senyè, ki fini, dyab la kaptive yo. Men, Senyè, n ap mande w deblokaj o non de Jezi. Nou kriye deblokaj nan lavi yo o non de Jezi. Nou kriye deblokaj nan lavi yo o non de Jezi. Nou kriye deblokaj nan lavi yo o non de Jezi. E nou kriye deblokaj nan lavi yo o non de Jezi. Senyè, o non de Jezi, mare tout dyab, Senyè, ki mare yo. Mare tout dyab, Senyè, ki mare yo. Mare tout dyab, Senyè, ki mare yo. O non de Jezi, ke tout chenn, Senyè, ki te plante nan lavi yo, ke chenn sa kase kounya o non de Jezi. Ke chenn sa kase kounya o non de Jezi. Ke chenn sa kase kounya o non de Jezi. Gen moun, Senyè, se foto yo pran kounya, yo mare yo avèk chenn. Yo di konsa ke, Senyè, tout tan chenn sa te lage, yo pa ka priye ankò, se pou yo kraze, se pou yo fini. Men o non de Jezi, Senyè, n ap mande w pou kase tout chenn ki mare sèvant ou yo, pou kase tout chenn ki mare sèvitè w yo, Senyè, ki fè yo anpeche yo avanse, ki anpeche yo, Senyè, fè pwogrè espirityèlman, Senyè. O non de Jezi, se pou tout chenn kase. O non de Jezi, se pou tout chenn kase. O non de Jezi, se pou tout chenn kase. O non de Jezi, se pou tout chenn kase. Mwen deklare libète. Libète pou kretyen ki mare yo. Libète pou kretyen ki, Senyè, ki pa kapab ankò yo. E libète, Senyè, pou kretyen, Senyè, ki mare espirityèlman yo. O non de Jezi, nou deklare viktwa, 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 viktwa. O non de Jezi, viktwa, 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 viktwa. O non de Jezi, viktwa nan lavi yo. O non de Jezi. Senyè, nou konte sou ou. Paske m konnen ou se Alfa e Omega. Ou se le kòmansman e la fen. Tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Ou pa janm chanje. N ap mande w, Senyè, apre priyè sa a, se pou chak sèvant ou ki te santi yo te mare, ke yo delage o non de Jezi. Ke chak sèvant, sèvitè ki te santi yo te nan yon pozisyon, yo vle fè yon kraze kite sa. Yo vle kite wout la. Ke pwisans ou kapab al chèche yo. Pou yo vini, pou yo vin chante laglwa. E Senyè, sa ki pa ka priye, dyab la kaptive. Ke yo libere kounye a la menm. Sa k pa t ka priye, ke yo ka priye. Sa k pa t ka chante, k pa t ka adore, ke yo ka chante, yo ka adore nan moman sa. O non de Jezi. E gen anpil nan yo tou, Senyè, dyab la andikape fizikman, ke yo libere kounye a la menm. O non de Jezi. Se konsa nou priye w, Pè. Nou konnen ke Senyè, se lakay ou gen dimansyon, se lakay ou gen onksyon. Onksyone nou. Ranpli nou avèk pwisans ou ak gras ou, Senyè, pou nou kapab rete nan levanjil e pou nou kapab konnen ke levanjil se yon konba. Pou nou kapab goumen a tout dyab ki kanpe kont nou, a tout demon ki kanpe kont nou. E menm jan nou te di l talè a, Senyè, transfòme zye nou an dife. Depi yo gade nou, se pou yo boule. Depi yo gade nou, se pou yo santi chalè, pou yo kouri. E transfòme men nou an epe. A chak fwa nou leve men n anlè, se pou epe ap tonbe nan tout kan baka, nan tout kan ènmi, nan tout kan dyab, nan tout kan dyab rasyal ki kanpe kont nou. O non de Jezi, e n deklare libète nan lavi nou. O non de Jezi, Pè. Se konsa nou priye w ki vivan, k ap renye o syèk dè syèk. Amèn e amèn. N ap mande w, pandan w fin priye la, degaje w. Si gon bagay ou konnen ki mal ou te konn fè, pa kontinye fè l. Paske Bib la di, peche peye nou kach, li ban nou lanmò. Li ka pa ba w lanmò fizik, men li ka ba w lanmò espirityèl. Paske gen 3 tip de mò, lanmò fizik, lanmò espirityèl, lanmò etènèl. Ebyen, se lanmò espirityèl la ki pral afekte sou fizik la pou al touye w. E apre pou al pèdi nanm ou ajamè. N ap mande w, ranmase pye w pou dimansyon sa a, gras sa a ke Bondye ba w kounya la a, pou pa pèdi l ankò. O non de Jezi. Se te sèvitè w, frè w, zanmi w, Evanjelis Ronaldo Télémaque. N ap mande w pou w kapab pataje priyè sa a, tout seyans de priyè sa a nan tout okazyon sa yo, bay zanmi w, bay fanmi w ki bezwen lapriyè. Epi pa bliye abòne avèk paj YouTube nou ki se menm non an, Evanjelis Ronaldo Télémaque. Yon fason ke pou nou kapab toujou rekonekte ansanm avè m nan tout priyè yo, nan tout sòm yo, nan tout bagay ke nou ap fè. E ke Bondye kapab beni w. Bye.